kontwòl, kòmsi kòm ou te depite 2 fwa deja, aujourd'hui sénateur de la République, èske ou gen yon minimòm de kontwòl sou komin sa a? Èske ou konn komin nan byen? Men se si, m konn komin nan. M konn komin nan, komin nan li gen 6 seksyon kominal. Se yon komin ki gen, dènye estatistik ki te fèt an 2003, ki gen prèske 200 000 abitan. Paske fò pa bliye ke lè w sòti Machan, otomatikman, wi, lè w fè wout Latibonit lan, otomatikman ou vire Pon Sonde, ou mache Desalin. Ok, kounye a. Jewografikman, ou mache Desalin. Anfèt, mwen konn tout moun nan komin nan, m travay avè lòganizasyon, anpil asosyasyon anndan komin nan. Ok, Anèl anndan komin ou an pandan yon bon ti tan nan katriyèm seksyon. E kijan Anèl fè, ki sikwi l pase pou l rantre Pòtoprens? Sa pa t enterese w kòm otorite pou w te konnen? Mwen otorite, men m gon otorite, m se yon otorite, m se yon senatè ki gon atribisyon, lejifere, kontwole. Wi, men kanmenm, men kanmenm. A non, men m pa lapolis. Non, men kanmenm. M pa lapolis, m pa lapolis, m pa. Repons ou an kòrèk, petèt kesyon m nan te mal fòmile. E ou pa gen okenn eleman de fòmasyon nan sèvis, sèvis, Secret Service, si yo rele l konsa. Sèvis sekrè, tout bagay sa. Ki pou genyen nan zòn nan, ki kanmenm glise de twa eleman de fòmasyon pou ou. Wi, senatè, monchè, gen yon nèg ame, gen plizyè gwoup nèg ame. Non, se de bagay, gen de bagay. M se yon atis. Dezyèmman, e m gon atribisyon ki se lejifere e kontwole. Sa vle di misye nan komin nan, sa n vle di di pou ou? Sa pa enterese m, misye nèg machan. Misye nèg machan, misye vin lakay li, misye vin nan peyi l. Menm jan mwen menm tou, ban m di w, ban m ba w bagay. Menm si m malad nan peyi m prale, si w ap kouri dèyè m nan peyi m prale. Degaje w jwenn mwen, degaje w pran m si w kapab. An, e sa k pase misye la? Ah, m pa konnen. Mwen pale w de Gracia Delva. Non, ou di. Ah, mwen m pale w de Gracia Delva. Non, ou di misye se nèg zòn nan li ye, li gen dwa vin nan peyi l. Ban m eksplike w yon bagay. Si m ap kouri dèyè w la, e Kafou w pral kache. Kafou w prale. E nan peyi w prale. Èske ou pa ka inyore ke w se nèg Kafou? Li klè. Yvon Jérôme, tout nèg ki nèg Kafou. Non, non, li plis ke nòmal. Men ou sonje, gen de eleman de enfòmasyon, pa bliye, ou gen yon kòlèg ou senatè k ap pase nan zòn nan, yo tire sou li, genyen ajan sekirite l ki pran bal. N ap pale de Salomon. Sa vle di gen de eleman de enfòmasyon ki klèman konnen ke sitwayen sa lapolis ap chache l, ou te okouran? M tande sa, m okouran, ke tout Ayisyen okouran de sa. Ke y ap chache l, ki lakay ou? Ki lakay mwen? Oh, ki Machan. Bon, ki Machan, lakay mwen. Non, Machan. Non, mwen mete rue Jacques Premier nimewo 25. Non, non, mwen m di w lakay mwen. Mwen mete Machan Desalin, mwen mete sou Gran Ri a nimewo 25. E la mwen rete. Mwen rete sou Gran Ri a. Lè m di w lakay ou, m ap pale de komin nan. Wi. M ap pale de komin nan. Lè moun nan komin, lè Mayigwa vole pa konn sa k mal li fè mal. Non, kòmsi sa pa t janm enterese w kèlke pa pou ke ou di tèt ou ke, monchè, gen yon sitwayen lapolis ap chache la, li enpòtan pou ke m ta jwenn li. Bon. Pou ke ou menm bò kote pa w ki konn zòn ou byen, ta gon minimòm de kontribisyon pou pote. Sa ne veut rien dire. An nou antann nou. An nou antann nou. M pa janm fè pati de, nou kapab di lajistis, ni lapolis. Mwen se senatè de la Repiblik, mwen se yon palmantè ki gen yon atribisyon ki klè, ki se lejifere e kontwole. Se klè. Èske ou ka pwouve mwen? Sa vle di ke mwen genyen pou m fè pwopozisyon de lwa. Mwen genyen pou ke m gade aksyon gouvèneman an. Moun yo vote m, m vin veye vòt yo a. Paske lè yo vote yon pwogram, yo vote prezidan, yo p ap ka wè prezidan. Se sa ki fè ke lè m vin isi kòm senatè, On a aucun problème. Bon, mwen sa. On segonn, on segonn, wi. On segonn. Pwouve, pwouve. Montre moun yo k ap koute n la ke sa Dera di a se fo. Non, men sa Dera di a e fo. Non, men ou sèlman di fo. Non, li fo, men m ap di w, misye pa sòti premye fwa. Anèl pa sòti premye fwa nan manifestasyon. Li sòti plizyè fwa nan manifestasyon. Men, nèg yo. Nan sa m pa t gen kòm eleman enfòmasyon. Men, mwen m tande misye k ap pale nan lòt radyo deja.